Yo di w konsa lontan, peyi a pa t konsa. Yon gwoup nèg vini, se vòlè yo vin vòlè peyi a, ansasinen yo vin sasinen peyi a. Yo gon sèl diskou, se makout sèlman yo gen, yo pa gen lòt diskou ankò. Non, e pa mwen menm k ap òganize. Pale avèk moun k ap òganize. Men nou ta renmen yon bagay nan men majorite. Pèp la ap mande pou Lafontan prezidan paske se yon bon gason li ye. Li konn bezwen tout moun, tout sitwayen. Manifestasyon an se nou menm ki wè peyi a ap fin kraze, peyi a pa ka rete jan l rete a ankò. Nou pran nou fè nou pran tout fòs nou pou nou rele viv Lafontan. Aprè Lafontan se kominis, nou pa vle kominis pran peyi a. Nou pa vle kominis pran peyi a, nou bezwen libète. Nou menm nou di viv Roger Lafontan prezidan. Yeah, viv Roger Lafontan prezidan pou tout tan. A tout fòs, a tout kè, viv Roger Lafontan. Viv Roger! Se prezidan nou bezwen, se Roger Lafontan nou vle pou prezidan. Peyi a pou nou travay pou nou travay. Si prezidan nou panse nou ka fin travay nan peyi a. Se li menm nou bezwen, se li pou prezidan. Se li nou vle. Se li nou vle, se li nou vle. Se kominis, Roger Lafontan, se kominis. E n ap mache vè dè eleksyon, nèspa, dan la mezi ke yo respekte nou. Mande nou tout pou n ale kalm. Lè yon nèg gen fòs, se lè a pli kalm. Men nou p ap fè eleksyon nou menm avèk 291. Nou p ap fè nou menm avèk senp. Nou p ap fè l nou menm avèk pakèt kat ki trike yo. Mande tout moun mwen yo, nou pral nan eleksyon. Nou pral nan eleksyon ki klè. Nou pral nan eleksyon ki klè. Nou pral nan eleksyon ki sensè. Nou pral nan eleksyon pou tout pitit peyi a. Pa gen yon nonm ki chita nan è kondisyone l, dèyè biwo l, milat pa sikwa, pou l konprann li ka di pitit Bèlè pa pral nan eleksyon. Èske n ap aksepte sa? Kisa nou vle? Alò, dans le calme, pou nou ka ede lapolis fè travay li, nou pral kalm, nou p ap nan vyolans, n ap pwoteje yo, nou pral evolye an kolòn sere, men nou p ap fè pèsonn kado! Alò, jodi a,